Yo, Chili! Fedens, sa k pase, papa? M la m poze. Sa k fèt de nèf, papa? Ah, pa gen anyen k fèt non, patwon. Gad misye, men, ou pa travay, men? Ah, nèg chache, nèg pa jwenn, men ou konn kòman bagay yo ye. Yo, fò travay, papa. M kontan wè w, men. Bon, ou konnen m se yon nèg ki renmen travay, men. Yo, sa k pase menm? Mwen e pwoblèm k ap fèt, nan tout bagay chanje, bòs la. Fò n di Bondye mèsi, papa. Tout bagay ap mache pou le moman. Ah, ou pa ta lage m konsa non, bòs la. Ah monchè, m pa lage w, e patnè m ou ye. Nèg depi 2012 monchè, m avè w monchè, ou konn sa m di w la. Yo frè. Gen kèk bagay mwen yo konnen, ou konprann sa m di w la men. Frè m ou ye. Yo. M pa ka lage w men. Ye patnè, ou konnen. Ye jèn gason, ye fò chèche travay papa. Bagay yo konsa l ye, ou wè m pa gen tan. Ou konn bagay yo men, ou konnen m se yon nèg ki renmen travay depi lontan, ou konn sa m ap di w la men. Sa vle di nèg chache, nèg pa jwenn men, se nan lari a m ye la, m kapab di w men. E bras m ap fè, ou konprann? Bras m ap fè pou ti trip pa vale gwo trip menn. Sa k genyen menm? Ebyen, ba yo e konsa l ye papa. Pa gen pwoblèm menn. E bò isi w abite la menn? E kay mwen ye menn. E anndan m ap antre la. Sa k di m la menn? Wè menn. E kot kiyès ou te vin la menn? Non menm se yon patnè m gen nan 203 la so m ap tcheke misye la. M ba l baz mwen. M bay misye baz ou konnen. Nèg pa ka rete bèt. La main invisible, you know what I'm saying? Yeah. Shorty, when you touch me, girl, my heart beat hard. Crazy for you, my name, for you, I lost my head. I like see you wake up, baby, in my bed forever, uh-huh. About you, you and me, it's my dream beauty. You are my angel queen, like you with you, girl. I never let you go. You are my love, shorty, honey. Loving you, loving you much. You make me high, just give me the light. Nicely, lovely, sweetie, sweetie, sweetie. Huh? Pandan solèy la ap briye men moman lapli t ap fon ti tonbe. M gade nan fon je mwen paradi pa lòt kote. Depi sou sa cheri se avè m vle rete fason w Genlè pa gen anyen nan men w la non men. M pa bon menm la non frè m. Monchè patnè m ou ye fò m ba w yon bagay menn. Yo, yo, yo. Ah monchè patnè. Pi gwo byen w ap fè pou mwen la, yo bòs bòs la. Se yon pakèt bagay ou fè pou mwen la wi menn. Nou pa gen pwoblèm. Yo. Yo, respè wi. N ap pale wi menn. Ah ou konnen men, tèt frèt wi. Yo, jere tèt ou wi. Ah alèz menn. Ok. Yo menn. Misye byen jere m wi la. So m pral fè lawout menn. Oh baby. Ah m te okipe, m t ap fè travay. M chita la. M t ap fwote, lave veso, kouman. Kay la ti jan sal. Travay twò di nan kay la wi. Oh bebe, ekri linèt la nan mete w alèz m konnen w fatige. Konnen depi m wè w cheri m egare. Apre sa cheri, kòman tout bagay ye afè kay la? Ou konnen bebe, se sa m te sòti pou m al regle. E mwen vin jwenn avèk avoka a. M kwè pou semèn k ap antre a, tout bagay ap gentan fini cheri. Yo, ou pral pi alèz, ou konnen m ap travay pou sa. Ou bèl, m bezwen pou pi bèl toujou cheri. M renmen w. Mari renmen m anpil epi m ta toujou renmen ke m alèz. E an palan avoka a di w pou kay la? Bon, kay la cheri se 10 milyon. Oh! Kay sa chè tou. Ah cheri, depi se pou ou li mèt te 50 milyon. M pa pè pou m envesti, ou konnen sa. Antouka cheri, m kontan sa anpil. Waw, ou konnen sa k pa fèt bebe. Ban m al pran yon. Talè, bebe. Ou konn sa k pa fèt byen, talè. Se lè ke mwen wè ou menm pou kò w k ap redi nan kay la. Sa pa fè m byen. M ap met yon moun la, tout jan m di w sa, m ap met. Ou poko bezwen twò enkyete w cheri. Ou konnen travay fi, sa pa deranje m. Waw cheri, ah ou fin ti granmoun nan. Antouka bebe, m pral pran yon bagay pou bwè, paske ou konn m fatige, ou sot nan lari petèt li gen dwa desann chalè. Jis pou ou mwen la, men sansib vyolèt nan blanch mwen. Se bèl fanm kreyòl mwen, lè w pa la w fè m chagren, yeah. Ou la papa. Ah. Yo, e konsa w lage m, man? Ah, ou la papa. Ou pa janm ban m baz. Bon baz. Poze la. Ah. M ba l bon baz sa, man. Poze. Yo, m ap plede rele w, man. E pa dat nou kanpe. Epi telefòn mwen disponib, m pa konn sa k pase, man. Ah, monchè, m ba w genlè sou silans, man. Oh. Sa k gen menm, sa k gen? Poze, man. Pa gen anyen la, man. Yo, m tèlman grangou la maten, men yo m tcheke la. Ah, yo, man, misye pa gen pwoblèm, man. Sa di pa ou pa grangou, man. Gad on nèg, ah. Monchè, man, bon mwen m pa gen anyen la, non. M pa grangou, sa sa vle di, man? Pa gen anyen la, non, papa. Pa frè m ou ye, pa ou pou m tcheke, man. Wi, men, ah, monchè, man. Bon, m pa gen anyen la, non, man. M pa bon, men, wè nenpòt sa w gen la ban mwen, man. Yo, m pa nan de sa, tou ban mwen tou, man. Toujou gen bagay pou ban mwen, toujou gen nouvèl. Ban m mouto granmoun. Toujou gen news pou ban mwen. Yo, ban m mouto. Yo. Ti manzè. Eh, sa rèd wi. Sa k pase? Sa tèlman gen kòb patnè m. Eh! Manzè a on lepè. Lepè, tèt kraze, ti lepè bagay, man. K ap spend money. Ah. Yo, m p ap ba w manti. Yo, manzè tèlman gen kòb, man. Ah, papa, fò w fè atansyon, papa. Pase yo, ou konnen nèg yo deja, depi y ap depanse pou fanm yo, frè m, yo p ap jwe non, baz. Yo p ap jwe non, papa. Fò w fè atansyon, man. M jwe mwen menm. Fè atansyon, papa. Pase yo, ou wè fanm nan rèd tou, baz. Fò w fè atansyon, papa. Èske m jwe? Ou pa jwe, ok. Ou pa jwe, ok. Ou pa jwe sou anyen, men pa depo mouda w, men. Nèg a yon mi gen kòb, pa fin fè nèg la blo la, non, papa. Yo, Madji, ban m di w sa. Fè nèg blo la, non, papa. Wè mwen menm, tòg. Wè mwen menm, m p ap ba w manti. Ah, wi. Sa k te madan Lisifè. Kanpe pou l pa kanpe pou l. E lontan m konnen w gen mès sa. Fò poze, papa. Wè madanm nèg, baz. Manzè rèd bò dèyè. Ah, wè la, ou wè tout sa w konn fè pou mwen yo, men lòt semèn nan mwen k pral jere w tande. Mwen k pral jere w, men ban m di w, manzè pa konn anyen de mwen menn. Manzè wè m nan lari, nèg rèd menn, pase kèk, yo. Se pa yon moun ki tèlman renmen enterè, men m panse menn, yo, si m gen manzè menn, tout bagay ap chanje menn. Men se sa m di w fè atansyon men. Paske ou konn kòman isi a ye papa. Konn kòman isi a ye, nèg pap jwe de fanm yo baz. Depi imedyatman ou menm ou nan fanm nèg la ou wè baz, l ap blo baz. L ap blo menn. Non, ou gentan konvèti menn. A konvèti men frè m ou ye monchè, fò m pale avè w monchè. M pale avè w mwen. Ou pa ta renmen bagay yo chanje pou mwen menn? Of course monchè, men. Poze w monchè, tout bagay pral chanje menn. Poze w tèt frèt menn. Yo, wè m garanti w sa menn. Aprè de twa jou la ankò, m ap on lòt moun menn. Cheri, awa w pa bwè? Kòman w ta vle pou m bwè avan w? Ou pa konn se rès ou m renmen bwè? Sonje, ou menm ki ban m sèl vès la, piga talè ou di pou m peye w li. Ah, ou konnen madanm ou met paw deja. Sitou fè kè m kontan anpil. Cheri. Kay la ou achte a, m vrèman kontan. Si te gen yon lòt bagay ki te ka plis fè kè w kontan. Aswè a, e pa sèl mande m, e pa sèl vès la m ap mande w. Ranjman m ap mande w plis. Ebyen, sa k fè la? Pa gen pwoblèm, cheri, n ap antre. Pa gen pwoblèm. Tèt frèt menn. Nèg pral gen kòb, nèg pral fè shopping. E sa m espere monchè. Djakèt gwo lyon sa w ap resi mete l atè pou mwen. Djakèt sa tounen yon inifòm sou ou wi. Atis, sa e pa m li ye menn. A pa m di w bagay yo pral chanje. Swete sa wi. Men piga w lè m yon lòt fwa. Yo, ou fè m pale twòp, ban m sa w genyen. Chè yo, m pa gen anyen menn. Èvè sa w genyen ban mwen m ale papa. Sèl 100 pèso m genyen menn. Ah, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Misye ban m pwoblèm menn. Kote m mete kòb sa la tou? Gade mwen. Yo, ba frè m ou ye menn. Chè, ah, sa m genyen menn, jere tèt ou. Yo, 100 pèso menn. Jere tèt ou, m pa gen anyen. Yo, Granmoun, priye pou mwen, men. Ay, wi. Bay lespri negatif a fè nèg danje. Men sèlman mwen m di fè atansyon. E sèl sa m di w. Ou pa bezwen, ay brimad yo pou mwen, men. Ou konnen street la e nan men m. Jere tèt ou, papa. Tèt frèt wi, granmoun. Ay, wi. Alèz. Alo. Alo cheri. Gen la. Dat m ap rele w la bebe. Ah, m pa okipe w. Kounya telefòn nan sone w ap rele m dat. Ki dat? Kijan w ap okipe m nan? W ap ban m manti. Ou pa t ap rele m vre. Sa k gen menm? Ah bebe, m lakay la pou kont mwen la m ap tann ou. Ou lakay ou pou kont ou w ap tann mwen? Kòman sa? Wi, ou te ka vin jwenn mwen. M rele w pou te ka vin jwenn mwen lakay la. Yo, m konn fè non cheri, m p ap ba w manti nan 14 an karyè m pa ko janm kòmsi nan bagay sa al kay fanm non men, e fanm ki tcheke m wi. Men non cheri, mari m pa la, se mwen menm ki jere kay la. Men si mari w parèt. Jis lè l travay deyò, li p ap antre, e sa k fè m rele w. Kòman sa? L al travay, li p ap antre. L al travay, li p ap antre? Non, okontrè, li t ap met yon moun travay nan kay lan, e mwen menm ki di l non, li pa bezwen mete paske m ap la, anyen pa deranje m, m ka jere kay mwen. Petèt jis pou moun pa veye nou, pou m pa gen kontwòl. Konbyen tan misye ap fè deyò konsa? Konbyen tan misye ap fè deyò? L ap fè yon bon ti tan deyò. Oh, bon lokalizasyon an ban mwen cheri pou nou an pull up sou ou wi. Ebyen ok bebe, m ap tann ou, m ap voye l ba w. Fè sa rapid, m fè yon Uber la, m pa gen kòb nan men m non, e ou k ap peye. Ah ou konnen madanm pa gen pwoblèm, dayè mari m gen kòb, ou konnen mari m pa nou pa gen pwoblèm sa gras a Dye. Waw, renmen pawòl sa, enben ok m ap pull up sou ou. Ebyen ok cheri bye bye. Fanm konsa m t ap chèche. Sa m ap di Junior, m di Junior bagay yo pral chanje. M gentan pran sant siksè. Yo! Pral plen mouda labil la. I'm like. Imajine w mari m ban m kay. Li ka ban m lajan. Men, li pa ka fè travay la. E m jwenn yon lòt ki ka jere fè travay la pi byen. Sa vle di m peche pou sa. Antouka, m ap tann bebe a vin la, m ap met nan kò m. Oh cheri. Yo. Patnè sa m te wè deyò a bagay sa yo. Ah, bon nan zòn nan la l rete, vwazin, vwazin Ah, m pap ba w manti, misye gentan fè m pèdi bann mwen. Ah, ou pa bezwen enkyete w cheri. Mete w relax, ou konnen. Hay, m te byen anvi wè w wi, an pasan. Ah, m te anvi wè w tou men m gentan pa sou sa. Antouka, chita. Alèz, m ap vini. Fè sa rapid wi men. M ap vini kounya. Wè ou menm, pa vin fè m wont la non. Pa lakay mwen la se vre men. Sa sa misye gen tout pare bay. Touye l la pou mwen.